Men jwè a papa. Mesye se pale m de album nan non. Pale m de pwojè yo kòman sa te ye. Epi lòt bagay ankò. Bon, m di mèsi deja paske moun yo akeyi pwojè a. So, yo pouse pwojè a, menm lè a minwi pwojè a ap gen egzakteman 2 jou, sa vle di l poko gen 2 jou. E m di mèsi deja pou akèy la, mèsi paske m wè tout rezo a nèt an vè, mèsi a tout blogè yo k pòs, mèsi avèk tout moun ki pa renmen fanm tèt mwen tou. Menm lè yo pa anpil, men yo pòs, sa k pale de pwojè a, menm lè se an mal, menm lè sa k di sa, èske sa se entèl, èske sa se entèl, èske sa se on Woody Woodboy bò katedral, èske sa se on, konprann? Donk, pwojè a ap fè chemen jiskaprezan. Tout imaj 509! Oucha! Men kounye a, èske nou gen videyo pwojè an ki pare, ki gen pou soti byento? E m panse nan 3 jou n ap genyen, ann di, nan 3 jou n ap vrèman genyen yon dat kilè n ap lage youn nan videyo sou albòm lan, but wi. Paske depi anvan, m pa bay manti ankò ni m pa bay sipriz, paske depi anvan albòm nan lage, lè m te anonse premye trailer a, li te gen 6 videyo ke m te kole like yon 3 a 4 segond nan chak. Donk, piblik la okouran ke gen yon pakèt videyo ki fini deja. Ou konprann? Donk, yeah. Tout imaj 509 ou cha! Pa manke pa renmen zen ou menm. Bon nou wè gen anpil rimè k ap kouri, k ap pale de Kendrick, e m pa konnen si ou menm ke ou gen yon enfòmasyon ou vle pale sou sa menm. Bon, bagay la, sèl sa m ka di se ke Kolonel gon featuring avèk Rich the Kid, li poko ka poste l paske mizik la poko klè sou market yo. Like iTunes, Spotify, etc. So, se sa k fè m pa t janm pale, ni fè entèvansyon, tout sa k ap di. Paske nòmalman, e, paske atis Ayiti, paske men menm yo konnen Ayiti m ye, sa vle di li parèt on ti kras petèt, on pakèt bagay. Donk se sa k fè gen dout la menn. M panse jiskaprezan, mizik Kendrick avèk, mizik Kolonel avèk Rich the Kid la poko ka sòti paske bò Kolonel oubyen staff management Rich the Kid poko apwouve bagay yo. So, mizik mwen pa t ap sou iTunes si se te on, si se te AI, mizik mwen pa t ap sou kenn platfòm, ou konprann sa m di w la? Wi. Men m pa gen pou m pale anpil ni pwouve ni di si se Kendrick, si se pa Kendrick. So tann videyo, m panse n ap gen videyo tout albòm nan nèt an jeneral. Se sa staff mwen ap travay la epi tèt frèt. Ou konprann? Tout imaj 509 Men e pa sa m w ap travay la. Travay w ap fè la, e pa sou albòm nan w ap fè l la. Ah non, non men m pa ka ap travay sou albòm nan sèlman non. E sou Amanda m te ye la wi.